Jodi a la, mesye m yo m vin pale. Èske w te konnen yon fanm gen dwa fè de twa timoun avè w epi l pa renmen w? Poukisa? Wi, m konnen w pral di konsa sa misye ap di konsa a, men w pa nan pozisyon pou w konprann, se sa k fè w pap janm konprann. Jodi a menm, m pran angajman pou m vin di nou sa. E tande sa m pral di a byen, pandan w ap poze tèt ou kesyon sa misye ap di konsa, e sa m pral di w yo la, e gen medam ki pap kontan. Men m oblije di nou sa paske e gason parèy mwen nou ye. Wi, yon fanm gen dwa fè de twa timoun avè w e l pa renmen w. Ale di e premye fwa w tande sa, yon fanm gen dwa fè pitit avè w e l pa renmen w, epi l gon lòt moun li renmen, l ap dolote, k ap fè l soufri pandan w anndan an. Wi, m pral fè w konprann. Rete la e tande byen sa m pral di w la. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Menm lè m konnen w ka di sa misye ap di konsa, men jodi a la m vin fè w wè reyalite a. Sa k fè gen paran ki pa rele nou, mete nou chita pou l pale avèk nou, gen kèk bagay pou n konprann. Mwen jodi a la m pran angajman, m vin di nou, men kòman bagay la ye. Yon fanm gen dwa fè de twa timoun avè w epi l pa renmen w. Tande byen. Tande byen sa m pral di w la wi. E met zòrèy ou alekout pou tande byen sa m pral di a. E byen pran sans sa m ap di a pou w pa mande m sa m ap di la ankò. Yè yon fanm gen dwa fè de twa timoun avè w, li pa renmen w. E pa premye fwa ou tande sa ap fèt. M pral ba w rezon an. E gade gwo Jan Wobè a. Li kanpe l ap tann repons. M pa pral mouri kounya papa.